going to hear, let me say, those who have an ear to hear, let them hear. So we want to welcome each and every one of you to this magnificent Creole call. And I am not speaking in Creole, but I am speaking in English. But I want to welcome each and every one of you to the call. We thank you. And at the end of the day, we're going to ask you all to have an open ear and an open mind. Hear the information, write your stuff down, or questions or concerns, so that at the end of the day, it can be answered after the call, because we're going to have a question and answer type session here. And then don't forget, there is another English-speaking call at 8 o'clock on this evening. So without further ado, let us introduce to some and present to others our Mr. Dr. Martin GG. Can you hear me, my brother? Yes, I can. Yeah. Yeah. Bonsoir, bonsoir à tout le monde. Se bon apremidi. Se yon plezi pou nou avèk ou jodi a. Nou gen avèk nou Mesye Motivateur kòm host, epi nou gen Vincent Thomas, se yon gwo gwo lidè nan kominote ayisyèn nan k ap mennen avèk Novatech. So, se te li menm ki te mande pou call sa fèt. So, se premye call ke n ap fè an kreyòl ki pral pale w de Novatech, se kòman ou kab mete Novatech sou kote ou pou fè kòb pandan w ap dòmi. Nou konnen gen anpil difikilte avèk COVID-19 ke n ap travèse, anpil moun gen enkyetid, yo pa konnen sa y ap fè, gen moun ki pèdi travay yo, y ap chèche lòt fason pou yo fè yon ti tchotcho. So, nou jwenn konpayi sa depi 14 mwa ki ap fè de tranzaksyon ke nou pral esplike w aswè a. E ou gen dwa fè tout rechèch ou, pou kapab detèmine si Novatech se yon pwojè pou ou menm. Anvan menm ke nou kòmanse, ann nou pale un peu de disclaimer ki genyen nan konpayi an, se ke sa nou vle di w, se ke pèfòmans ki te fè dans le passé pa yon endikasyon ke w ap gen kòb demen si Dieu veut. Nan tout envestisman, gen sa yo rele risk. E kòm ou konnen an franse ki di qui ne risque rien n'a rien. So, se poutèt sa les investisseurs toujou devan anpil nou menm ki depann de travay nou. So, ou gen dwa nan kenbe travay ou e nan ti kòb ke w ap fè nan travay la, pran yon ti kras ladan li, epi teste Novatech avèk li, men konnen ke pa gen okenn garanti nan nenpòt envestisman ke w ladan, ke se te 401k, ke se te stock market, tout bagay sa yo genyen yon nivo de risk ladan. So, nan menm nivo a, Novatech genyen risk, nou pa ka garanti w ke sa ki te fèt pou nou depi 14 mwa pral rive demen si Dieu veut, men sepandan nou remake ke konpayi an fè de, yo fè sa yo rele trading, sètadi yo involve nan currency, nan monè, ke yo, tankou si ou genyen dola, epi w ap chanje l pou euro. So, gen anpil fason pou w ka fè anpil kòb. Gen yo envesti nan sa yo rele nan crypto. E ou konnen ke crypto se yon bagay ke tou nèf ki vin pèmèt ke anpil moun gen dwa vin fè kòb nan sa yo rele crypto si ou anseye tèt ou e ou pran tout tan pou kapab byen konprann sa li ye. Yo osi envesti nan sa yo rele Forex. Forex se currency, se chanjman de monè atravè le mond, ki plis ke des trillions de dollars ki se tranzaksyon ki fèt jounalyèman. So, Novatech pozisyone nan yon nivo kote li pèmèt ke gen pwofi ki fèt epi li ban nou yon ti kras nan pwofi ke li fè. Ok, nou pral pale w de market de trading nan. Kisa Novatech fè? Se yon konpayi ki etabli depi an jen 2019. Li rejistre tankou yon sòt de hedge fund. Se hedge fund, se yon konpayi ki kontwole kòb pou kab fè de pwofi. Cryptocurrency, kòm mwen te di deja, epi Forex ke nou envòlv ladan li. Nou genyen sa yo rele yon PAMM, PAMM vle di manage account, kote ke ou gon manager, yon master trader ki trade, epi nan pwofi ki fèt, ou gon pwofi ladan. Nou genyen cryptocurrency payment gateway, se yon fason ke si w ta vle achte cryptocurrency, ou ka fè tou nan Novatech. Epi nou genyen sa ki trè, trè, trè enpòtan, gen yon nèg ki rele J. Paul Getty ki di, mwen ta renmen genyen 1% de 100 moun olye pou m ta gen 100% de tèt pa mwen. Se la ke Exclusive Affiliate Program nan pral benefisye w. Non sèlman lè ou patisipe avèk Novatech, ou genyen sa, ou genyen kòb ke ou resevwa chak semèn, men sepandan, si w ta refere lòt moun pou yo kapab patisipe avèk ou, sa k pral fèt, se ke w ap gen yon pousantaj ke konpayi an peye w nan kòb pòch pa li, de moun ke w refere avèk li a. Se la ke affiliate program nan vin trè enteresan. Se pou sela tou nou gen tout webinar sa yo pou nou ka patisipe avèk moun ki enterese pou enpwouve vi finansyè yo. Nou pale de cryptocurrency, nou pale de forex trading, enben se la ke konpayi an fè plis kòb li, se nan trading sa yo. Trading program nan, nou pale de PAMM account lan, se yon alokasyon, yon management ki fèt pa master trader, yon nèg ki gen eksperyans deja nan trading, ke nou gen dèyè konpayi sa, k ap ede nou chak semèn, chak vandredi. E tout nèg ou wè k kanpe la yo, yo kontan paske yo genyen kòb ki vin jwenn yo. An nou pale un peu, an nou pale un peu de trading platform nan. Ou pa bezwen genyen trading skill vrèman, paske trading nan fèt nan PAMM account lan, ki trade by master trader a, ki gen eksperyans pou fè trading sa. Can you mute yourself, guys? I'm hearing a background noise. Nou genyen yon expert advisor, se non sèlman ke nou genyen master trader a, Nou gen expert advisor software a ki pèmèt ke ou gen dwa e konpayi an itilize de wobo ki fè de trading pou li tou, men ki definitivman master trader a toujou ap gade pou l wè kisa wobo yo fè. Nou genyen tou yon trading academy pou tout moun ki ta vle antrene pou yo konnen kijan pou yo ta trade forex oubyen crypto tou. Nou gen anpil enfòmasyon nan back office la ki vin pèmèt ou kapab aprann. E nou genyen automatic trading and update, sa vle di, sa vle di ke w ap wè tout rezilta ki genyen depi lè nou te, yo montre rezilta depi fevriye ane sa jiska nos jours. W ap kapab wè tout rezilta sa yo klèman devan ou. Live trading experience, ou ka pa konn anyen de graf sa ke w ap pale a, ou pa bezwen konnen de graf la, amwens ke ou enterese nan aprann fè sa yo rele forex trading oubyen crypto trading, ou gen dwa ale nan library a, epi anseye tèt ou. But sa se si w vle, si w ta vle. Nou gen track pwogrè ou, sètadi chak mwa yo nou di w egzakteman ki sot pase yo, konbyen kòb konpayi an fè. Sa sèlman ke nou pa ka fè, nou pa ka di w kòman mwa pwochen pral ye. Men nou konnen kòman lòt mwa yo te pase. So sa vin pèmèt ou wè past performance ki ede w pou kapab konprann sa yo rele trading nan. Men sa ki trè trè enpòtan, se paske nou gen PAMM account lan, ou pa oblije yon ekspè nan trading pou kòmanse fè kòb. Ok? Sa ki rann Novatech diferan de tout lòt pwogram ke nou konnen ki pataje pwofi avèk lòt moun. Premye bagay ki genyen, sètadi ou pa gen ekspirasyon dat de kapital, sètadi si w ta kòmanse a 500 dola, pa gen ekspirasyon de 500 dola la. 500 dola la rete nan account lan, epi l ap fè pitit pou ou menm. Ok? E si w ta gen yon emergency tou, ou ta vle retire kòb sa, ou kapab retire l. Si w retire l anvan 90 jou, w ap gen yon ti penalite de 15% si w ta gen emergency sa. Men depi 90 jou la fin pase, ou pa gen okenn penalite ankò. Ou gen aksè a kapital ou, sa se yon gwo bagay ki genyen lè w ap pale nan yon investment program, paske tout lòt konpayi ke nou konnen yo gen yon ekspirasyon. Sètadi yo pèmèt ou antre, epi apre, dizon yo fin peye w 200% de 500 dola la, epi 500 dola la disparèt. Ki byen, paske ou fè 200% ki double kòb la, men sepandan avèk Novatech, sa pa fèt. Kòb la rete nan account lan, anpi ou kontinye ap fè kòb chak semèn. So, gen dwa manje pwodui 500 dola, epi 500 dola toujou la. Alò, yon lòt gwo bagay ankò, se ke pa genyen yon fason, pa genyen, gen, m kapab di, kòb ou kapab fè nan Novatech, li ilimite. Sètadi pa genyen pou ta stop, paske lefèt ke nou gen affiliate program nan, menm si ou menm ou pa gen anpil kòb, ou ka jwenn lòt moun ki enterese fè plis kòb ke sa bank lan ap ba yo, plis kòb ke sa money market ap ba yo, plis kòb ke sa 401k ap ba yo, gen posibilite la nan Novatech. E si nou ta di ou, depi nou kòmanse an fevriye, chak semèn average ke nou genyen, se 3.69% chak semèn. Si ou ta gade bank account ou an, ou ta gen yon kòb ki nan saving, w ap wè ke pou ane a, se 0.00005. Paske bank yo pa, yo pran kòb ou a, yo envesti l, yo pran risk la yo menm, epi yo pa ba w anyen vrèman. Now, lòt posibilite ki genyen nan Novatech, se ke yo pa chaje w tèt nèg pou yo pèmèt ou kapab fè kòb sa. Ou gen yon kòb ke w peye pa mwa ki trè, trè, trè low, ki koute sèlman 25 dola pou gen aksè a trading sa yo, pandan ou menm ke w ap dòmi, mesye sa yo, ou menm zye w ouvè, y ap travay, se poutèt sa w peye fi sa. Ou genyen weekly bonus ke nou t ap pale w, chak semèn, yo ba w yon tchotcho ki average depi fevriye, 3.69% ki te pase, e ou genyen opsyonèl pwogram referral la. Sètadi, ou pa oblije refere moun pou konpayi an peye w. Ou gen opsyon pou refere lòt moun, men dòdinè, lè yon bagay bon, ou toujou pataje avèk zanmi w pou fè yo konnen sa k ap pase a. Ou gen dwa upgrade account ou nenpòt lè. Paske ou gen dwa kòmanse pou teste pwogram nan a 500 dola, epi lè w wè ke bagay yo bon, kounye a ou gen dwa ajoute yon lòt 500, ou ka ajoute yon 5000, ou nenpòt sa w vle a, sa ke ou gen posibilite. Chonje nan envestisman, kòm mwen te di avan, ou sèlman envesti sa sèlman ou kapab pèdi. Ou envesti kòb sèlman ou kapab pèdi. Ou pa ka pran kòb pou peye mortgage ou, pou al mete nan pwogram sa. Ou pa ka fè sa. E fò make sure ke w konnen ke si ou antre avèk yon 500 dola, posibilite a, se ke nan tout envestisman, pa gen garanti. Men yon suggestion m fè anpil moun, se ke ou gen dwa, si ou gen enkyetid, ou gen dwa kòmanse avèk kòb ou, epi chak semèn ou retire pwofi a, jiskaske ou rive nan valè ke ou te kòmanse avèk la. Apre sela, ou gen dwa kòmanse sa, fè sa yo rele compounding. Paske compound lan, se li menm ki pral ba w freedom, ki pral ba w libète finansyè la. Paske Einstein di nou ke compounding se tankou yon lòt mèvèy du monde. Paske si w byen konprann sa yo rele compounding nan, w ap wè ke posibilite yo imans. Ok, ann nou pale de diferan pwogram, ou kapab di diferan package ki genyen nan pwogram nan. Nou gen Builder, nou gen Bronze, nou gen Silver, nou gen Gold, nou gen Platinum, etc., etc. Men Builder a, se pou moun ki vrèman antre nan pwogram nan, epi bi yo se pou refere lòt moun ki gen kòb pou yo kapab genyen pwojè. Si ou pa un builder, ou pa antre nan builder package la. Le pourquoi? Paske lè mwen fè nimewo yo, minimum pou ta genyen nan pwogram nan, pou fè yon pwofi regilyèman chak semèn, sonje ke gon 25 dola ke yo chaje w pa mwa, e si nan ou al ou antre avèk 50 dola, e li pa ase paske monthly bonus ou, monthly fee ke yo chaje w la ap manje account nan. Men sepandan, si se yon builder ou ye, ou refere 10 moun premye mwa ke w antre a, e w ap fè ase, sa yo rele referral bonus ke konpayi an ba ou, pou kapab rive nan 500 oubyen above. Nan moun ke m rekòmande yo, alòdinè, se minimòm bwonz, 500 dola minimòm ke m toujou rekòmande, paske si ou gen 500 dola nan pwogram nan, w ap fè ase kòb ki pou peye 25 dola pwofi a, pou w ap gen kont pwofi. Dizon ke konpayi an ta ba w 4% sou 500 dola, sa ba w 20 dola. Si w ta miltipliye 20 dola pa 4, li ba w 80, mwens 25, ou still gen pwofi ki fèt. Nou pa fè pwojeksyon non, mwen nou di w based nan past performance ki te fèt a 3.69, 3.69, 3.69%. Ok? So, ou vin de bronze, ou pase a silver, ou pase a gold, ou pase a platinum, e plis ou vin kòmanse konfòtab avèk pwogram. Men, ou gen dwa kòmanse nenpòt kote ou vle. Ok? Nou genyen VIP pwogram nan ki 25 000 dola. Nan pwogram sa, pa genyen 25 dola de manm, ou pa peye mansyèl. Yo retire li. E an plis, yo vin ba w 1% cashback reward, an plis de kòb yo peye lòt moun yo. 25 pou moun. E gon lòt pozisyon ankò, President Club, ki yo ba w 2.5% cashback reward, epi ou gon 1000 dola gift card ke yo ba ou pou al achte, ok? Epi ou pa genyen 25 dola monthly fee a tou non pli. Ok? Now, si ou ta gen nenpòt kesyon sou pwogram nan, ou gen nan back office la, ou gen dwa poze nenpòt kesyon la, epi sistèm sa ap mennen w nan response and answer, kote pou jwenn repons sa w ap chèche a, ki vrèman yon gwo teknoloji. Now, nou pale w kote ou gen dwa pasivman antre nan pwogram nan, se te premye volè pwogram nan, kote ou pataje, ou patisipe, lè ou achte yon package, epi konpayi an peye w chak semèn, yo ba ou yon tchotcho de kòb ke w genyen nan pwogram. Sa se pwogram pasif la, si w pa enterese nan refere okenn kouzen, matant, tonton, so ou gen dwa fè sa. Men si tankou mwen menm avèk ou, tankou mesye moderator, tankou mesye Vincent, ki enterese lè yo jwenn yon bòn nouvèl pou yo pataje l avèk lòt moun, byen ke gen anpil moun ki egoyis, yo pito kenbe bagay yo pou kont yo, but nou menm, nou deside fè yon revolisyon pou nou fè otan de moun konnen de pwogram nan. Sa nou pa ba ou sèlman, se ke nou pa garanti w okenn anyen, se yon non envestisman ke w ye, e fò w konprann ke se risk sa ke ou pran. Men sepandan, nou deside pataje enfòmasyon sa yo, paske chak vandredi, se bèl fèt k ap fèt nan tout moun ki involve nan Novatech. Ok, konpansasyon plan nou, kijan konpayi an ba ou yon konpansasyon lefèt ke ou pati refere lòt moun nan pwogram? Ok. Nou konnen sa yo rele network marketing. Network marketing se pi gwo envansyon ki te fèt dan listwa pou mwen menm, paske network marketing pèmèt ke ou leverage tan ou, epi ou leverage kòb ou, paske non sèlman ou fè travay la pou tèt pa ou, ou fè l avèk yon gwoup de moun. Gen plizyè fason e plizyè konpayi itilize pou yo bay moun konpansasyon. Nou gen sa yo rele Unilevel, nou gen Binary, epi Novatech li menm li itilize yon lòt fason pou l rann li pli fasil pou ede moun ki nan òganizasyon. Nan Unilevel la, si ou ta mete moun, tout moun yo vin tonbe anba m sèlman. Sètadi se mwen menm sèlman k ap benefisye. Nan Novatech, nan Binary a, fò oblije, byen ke m ta ede w avèk yon òganizasyon, ou gon lòt òganizasyon ou menm pou build. Nan Novatech, mwen gen dwa, se li gen yon sòt de melanj de Unilevel, men li vin pèmèt ke w kapab plase moun dan de nivo estratejik, non sèlman pou ede moun k ap travay, paske mwen menm se konsa m travay, moun k ap travay, mwen renmen ede yo plase lòt moun nan òganizasyon yo pou sa gen volim, paske nou pral montre w anpil kòb ki genyen lè ou kòmanse monte nan pwogram nan, nan diferan nivo, sa yo rele leadership position, konpayi an ba w plis kòb. Mwen rele sa kòb gratwi ke konpayi an ba w. Ok? Nou genyen sèt diferan fason pou w gen kòb nan pwogram nan. Se poutèt sa nou di ke dezyèm pati pwogram nan, se sa ki pral pèmèt non sèlman pou gen plis kòb pou achte package, pou monte package ou yo, men li vin pèmèt ou fè plis kòb tou. Ou genyen sa yo rele direct referral bonus, sa se kòb ke w fè lè ou mennen moun nan dirèkteman ou menm. Indirect referral bonus, se kòb ke w fè lè moun ke w mennen yo mennen lòt moun yo menm. Dizon ke m refere mesye Motivator, epi li mennen Vincent. Kounye a, byen ke mwen vin konnen Vincent atravè de mesye Motivator, kounye a, non sèlman mwen gen yon 5% ke konpayi an ban mwen nan kòb pa li, de kòb ke Motivator fè chak semèn, men mesye Vincent tou fè kòb, e ke li fè 5, mesye Motivator fè 5%, men mwen, m ap fè yon 2% de aktivite mesye Vincent. Se poutèt sa, li vin ba w enterè pou ede tout moun ki nan òganizasyon, paske lè moun sa kontan, ou menm vin kontan tou. E gen yon, sa yo rele, si w ap pale de money mindset, e sa yo rele nan tèt ou, la loi de l'argent, se ke pou kapab reyisi dan lavi, fò w kapab ede otan de moun. Se pa tèt ou pou ede, pou kapab gen reyisit la. Plis moun ke w ede jwenn solisyon, se plis kòb k ap vin jwenn. Ou pa fokis sèlman sou tèt pa ou, men ou ede otan de moun, e plis moun ke w ede, se konsa ou pral jwenn benediksyon. Nou genyen sa yo rele tou fast track bonuses, ki yon bagay ki trè enteresan. M ap fè yon ti rale sou li menm, paske gen kòb, si w pa ta gen kòb nan pòch ou, konpayi an mete posiblite kote si w ta mennen plis moun nan premye 45 jou nan pwogram nan, gen ekstra kòb ke konpayi an ba w. Mwen menm, sa ki plis enpòtan pou mwen, se nimewo 4, sa yo rele check matching weekly. Se kòb ke w fè lè moun ke w genyen nan òganizasyon yo, yo peye yo, epi konpayi an lage yon ti tchotcho nan men w pou sa. Ok? Residual bonus lan tou, se yon bagay k ap grandi avèk ou pandan ke w ap grandi òganizasyon w, ki vrèman pwisan tou. Li gen power ladan li. Mwen menm tou, mwen renmen rank achievement lan. Sètadi, ou gen dwa fè jiska 100 000 dola ke konpayi an ap ba ou pandan ke w ap grandi òganizasyon pasivman. Ok? Epi nou genyen setyèm nan, se lè ou patisipe chak 4 mwa. Konpayi an gen yon seri de moun ki rive nan yon sèten nivo, ke li pran yon pousantaj nan tout kòb li fè chak 4 mwa, epi l pataje de 2% a 5%, e ke li pataje ak gwoup de moun sa yo, ke nou pral pale avèk. An nou pale un petit peu de direct referral bonus lan. Paske nan direct referral bonus lan, si w ta refere yon builder, konpayi an ba w 10 dola. Sonje ke builder la, se 99 dola jiska 499 dola. Si w refere yon bronze, konpayi an ba w 50 dola. Si w refere yon silver, konpayi an ba w 125 dola. Ou refere yon gold, ou gen 250. Platinum, 500. Ainsi de suite, jiskaske w rive, ou refere yon prezidan, ou gen 5000 dola ki vin jwenn ou. Now, si w ta refere, dizon, moun ou bronze a 500 dola, epi lè moun nan remake ke apre 2, 3 semèn, li wè kòb li ap grandi, epi li vin monte a silver a 2500, konpayi an ba w yon diferans de 60, sa yo rele upgrade bonus de 75 dola. Ok? Paske moun nan rive nan nivo sa. Ok? So, sa se direct referral bonus la. Kòb sa yo ou jwenn yon sèl fwa. Lè moun nan antre oubyen lè moun nan rive nan yon lòt nivo. Now, indirect referral bonus lan, se kòb ke w jwenn lè moun ki nan òganizasyon an ap mennen moun nouvo. So, ou gen, ou wè builder yo, de premye level ou jiska setyèm jenerasyon. Sètadi, mesye Camp, mesye Motivator, li nan premye level mwen. Mesye Vincent, li nan dezyèm level. Ok? Si li mennen yon bronze, mesye Motivator mennen yon bronze, m ap fè 1 dola 25. Si se Vince ki mennen li, m ap fè 50 santim, ainsi de suite. Ou ka wè l nan diferan nivo. Platinum, pa egzanp, ou ta mennen silver a, se, m kapab di se average level ke moun yo antre. Nan premye level ou, ou mennen yon silver, w ap fè 6 dola 25. epi jiska setyèm level ou, li 62 santim, ou kapab di, ah, sa pa anyen. Men sonje ke nan dènye level yo, 5, 6, 7, se la ou pral gen plis moun k ap genyen, so ou pral gen sa yo rele volume, ou pral konprann lè ou kòmanse build. Nou te pale de fast track bonus la, men kijan l travay. Si ou refere 3 bronze, moun ki vini a 500 dola jiska 2499, premye 45 jou ke ou antre a, konpayi an ba w yon extra 100 dola. Sètadi, ou sonje ou te fè 50 dola miltipliye pa 3, sa ba w 150 dola, plis yon lòt 100 dola, sa ba w 250 dola ke ou ka pran pou mete nan trading account ou. Si w ta refere 3 silver member nan premye 45 jou yo, olye w ap fè 125 dola, pa fwa, miltipliye pa 3, plis 500 dola. Sa se yon gwo tchotcho ke l ye, ou gen dwa pran kòb sa, pou mete nan trading account ou tou. So, konpayi an ap ede w pou kapab jwenn kòb si w pa ta genyen, pou kapab patisipe nan pwogram. Ok, men katriyèm fason pou ou get pay la, yo rele sa lifetime bonus ke mwen renmen, paske plis moun ke mwen ede, se plis jan ke konpayi an pral ede. Moun ki nan premye level mwen, konpayi an ban m 5% pa semèn. Dezyèm level mwen, 2%. Twazyèm level mwen, 1%. Katriyèm, 1%. Senkyèm, 1%. 5% de sizyèm a setyèm e 25% de uityèm a nevyèm. So, si w byen konprann sa, si m ta genyen yon moun ki nan dezyèm level mwen, k ap fè 100 dola pa semèn de pwofi, so m ap gen 2% de 100 dola sa ki ban m 2 dola, ok? Men si m ta gen 100 moun nan level sa, e m gen 2 dola miltipliye pa 100, sa vin ban m 200 dola pa semèn, ok? E sa kontinye as long ke moun nan kontinye nan pwogram nan, li genyen kòb nan trading account li, sa ap kontinye. Si w byen konprann sa, sa se fason ke konpayi tankou Netflix ki chaje 7 dola pa mwa, epi gen dè milyon de user, epi yo fè kòb chak mwa. Kounye a ou vin tankou yon Netflix. Ou vin tankou nenpòt konpayi ki chaje yon kòb pa mwa, men ou menm se pa pa mwa non, se pa semèn ke w pral genyen pousantaj sa. So, li vin nan enterè w pou di otan de moun de sa k ap fèt nan Novatec. Ki bagay k ap pase la nan Novatec. E se poutèt sa, nou menm nou pran tout yon ane anvan ke nou ale piblik avèk pwojè sa, paske nou te vle tann pou nou wè èske bagay yo fonksyone nòmalman. Nou retire kòb plizyè fwa, epi kòb yo vin jwenn nou menm jou ke nou retire la. So, sa vin ban nou yon sòt de konfyans nan konpayi an, ke y ap fè bagay yo dwat. Ok. Residual income nan menm pousantaj la. 5% nan premye level ou, 2% nan dezyèm level ou, 1% de twazyèm a senkyèm level ou, ainsi de suite. W ap genyen, sa se 25 dola. Sou 25 dola ke moun nan peye pa mwa, konpayi an ba w pousantaj ladan. Byen ke yo itilize l pou yo fè tout, pou yo peye pwogramè, pou yo peye elektrisite, pou yo peye yon pakèt bann lòt bagay, men yo kenbe yon ti mòso ladan li pou yo separe avèk moun ki jwenn lòt distribitè ki pou patisipe avèk pwojè konpayi an. Se yon pwojè ki imans e yo vle pataje pou yo vin pli gran e ainsi de suite. Plis konpayi ap grandi, se plis nou menm n ap grandi tou. Ok? Nou genyen leadership reward yo. Si w enterese pou kapab travay biznis lan, gen posiblite pou fè anpil kòb la tou. Mwen menm se yon egzekitif pou le moman. Pwojè next pozisyon an se senior executive. Ou pral wè konbyen kòb ke konpayi a ban mwen anplis de tout lòt fason yo. Si ou se yon associate, moun ki associate yo se moun ki fèk vini, ki gen yon group volume ki mwens de 25 000 dola. Du moment ke group volume ou, sa group volume nan vle di, group volume nan vle di se total kòb an total de nonb de moun ki nan òganizasyon. Dizon ke w ta genyen 20 moun nan òganizasyon nan, e yo chak genyen, e yo antre avèk 1500 dola nan pwogram nan. So, si w ta pran 20 miltipliye pa 1500, ou deja wè ke w rive yon group volume ki plis ke 25 000. So, a ce moment là, w ap vin platinum, men w ap gen personal pèsonèl, volim ou ap oblije 500 dola. Ok, konpayi ap ba w 100 dola oubyen yon smartphone. Ok, junior executive, lè group volume ou vin pase e akimile, ou te kòmanse a 25, kounye a ou vin a 50, e konpayi an ap ba ou 500 dola du moment ke ou vini junior executive. Now, e de junior executive, ou vin pase a executive kote group volume ou monte a 250 000 dola. Now, ou gen dwa ap di, oh, sa se yon pakèt kòb, kote m pral rive la? E pa ou menm k ap fè l. Se tout moun ki nan òganizasyon, tout moun, youn di lòt, youn di lòt, epi ou wè ke òganizasyon an gentan nan 150 moun, 200 moun, epi kounye a, ou vin gon group volume de 250 dola, epi gon personal volume tou ki required, konpayi a ba w 1000 dola, oubyen si w ta vle, yon mont. Men mwen menm, m ta pito pran 1000 dola, mwen mete l nan trading account lan, mwen fè l fè pitit pou mwen. Paske mont lan p ap fè pitit. Ok? E m pa bezwen konn lè tou non plis. Senior executive la, fò gon group volume de 1 milyon de dola ki separe nan plizyè jenerasyon. Ou pa ka gen 1 milyon dola nan sèl jenerasyon. Fò l nan plizyè, at least 3 jenerasyon oubyen 2 jenerasyon. Epi konpayi a ba w 2500 dola an cash, oubyen gen dwa ba w kòb pou al achte. Pran kòb la ankò, epi mete l fè pitit pou ou menm. Junior director, se 5 milyon de dola nan òganizasyon an, epi kounye a, ou gen yon 5000 dola oubyen yon vakans. 5000 dola la, mete l nan pòch ou. Direktè, 10 milyon de dola, ou gen 10 000 dola ke konpayi an ba ou, oubyen yon motosiklèt ke l ka lease pou ou menm. Ok? Senior director, se 25 milyon de dola, ou ka genyen yon machin, tankou bèl machin sa yo, oubyen 25 000 dola. Epi premye anbasadè, 50 milyon de dola, 50 000 dola, oubyen bèl truck sa k ap gade w la. So, m konnen ou ka gen anpil tantasyon pou pran machin nan, men antanke business partner ou, mwen ta rekòmande w pran kòb la, epi envesti, ou mete l nan trading account ou, e kite l fè pitit pou ou. De star ambassador la, 100 milyon de dola, e ou pa bezwen worry konbyen tan li pran pou rive la, just kontinye travay jiskaske sa rive, y ap ba w 100 000 dola, e ou gen dwa pran kòb la cash, oubyen konpayi an gen dwa lwe yon kay pou ou menm. Now, men lòt, setyèm e dènyè fason ke konpayi an peye ou, se sa yo rele w, lè w vin rive nan nivo sa yo, tankou lè w vini senior executive, se poutèt sa m pa ka tann pou m rive senior executive, non sèlman ou genyen tout lòt sis diferan fason ke konpayi an peye ou, men kounye a ou genyen senior executive 2% chak 4 mwa de pwofi konpayi an fè, li mete l sou kote 2%, epi l separe avèk tout senior executive yo. Lè w vin direktè, kounye a, ou gen 3% nan direktè pool la, e lè w vin anbasadè, ou vin gen 5% ki separe chak 4 mwa avèk moun ki nan nivo sa yo. Se poutèt sa li trè enteresan pou kontinye konstwi òganizasyon ou jiskaske ou rive nan nivo sa yo. Nou vrèman gen anpil excitement le fait ke nou patisipe avèk konpayi sa. Yon konpayi, m pa janm konn okenn lòt konpayi ki pataje 10% de konpayi pwofi yo fè chak quarter, chak 4 mwa, avèk distribitè ki ede yo konstwi konpayi. Se poutèt sa m kontan, e se poutèt sa n ap voye w tounen back a moun ki te envite w nan call sa, pou w kapab jwenn website yo, pou patisipe avèk nou, pou kapab rejistre nan Novatech, ou prale nan www point username moun nan te ba ou a, dot novatechfx.com. L ap www point username moun ki refere w la, dot novatechfx.com. A se moman la, w ap kapab kreye yon account pou tèt ou, e nou pral montre w kijan pou mete kòb la nan account lan. Now, gen yon ti fason, yon ti etid k ap fèt tou piti, paske ou pa ka mete kòb nan account ou avèk credit card oubyen jan de fason nòmal yo. Fò gen yon ti etid ki fèt nan sa yo rele kriptomonè, paske kòb yo resevwa an Bitcoin, se an Bitcoin pou voye kòb la nan account ou, epi chak semèn yo peye w an US dollar, ok? Ou antre an Bitcoin, e konpayi an peye w chak semèn an US dollar, ke l ka voye ba ou nan nenpòt Bitcoin account ke w genyen. Si w pa konnen kijan pou fè bagay sa yo, n ap la pou nou ede w, paske nou disponib pou n ede otan de moun o posib ki genyen nan pwogram sa. Bi nou se yon misyon pou nou genyen 1 milyon de moun nan Novatech, nan gwoup pa nou an sèlman. Se te yon plezi pou nou te avèk ou e nou ta swete ke w pran tan w pou etidye e pou patisipe avèk nou. N ap voye tounen back bay Mister Motivator ki ap dirije nou.